Medam, mesye, bonswa, byenvni sou chanèl pa w la. Ebyen, e Fednaelle François li menm, yè swa, yo te fè konnen li an difikilte, bandi t ap tante rantre lakay li pou yo kidnape l. Nou wè Dermi X TV ki te fè yon pòs te di Fedna an difikilte avèk staff li a nan Vivi Mitchell. Ebyen, plizyè moun te santi yo gen pwoblèm lè yo te tande nouvèl sila. Ebyen, jodi an, e te gen Ralph Douce ki te fè pòs tou pou te pataje pèn nan ansanm avèk Fednaelle François. Ebyen, genyen yon lòt gwoup, e jodi an, yo fè konnen se te yon buzz aktris lan t ap kreye ansanm avèk Cyber, ki se pa vre, yo pa te tante kidnape l, yo vòlè pa t tante rantre lakay li vre. Mwen menm, m pa ka di ni wi ni non, sof nou pa konnen èske lajistis okouran. Ann tande kòman yo t ap demanti Fednaelle François avèk Cyber. Bandi a zam Epi m wè y ap griyen dan yo tou. M wè se dan k ap griyen. Baz, inè m pral ba w vrè rezon tande. Inè m pral ba w bon rezon tande. Pa t gen bagay sa vre. M rele polis yo. Matant mwen rele yo di non, yo pa rekonèt bagay operasyon dezè sa. Si nèg yo gen kòm Jina, kòm te gen bal, Jina deyò moutre po bal. Bullshit, pa gen anyen vre. Patrick gen bagay la la wi Patrick gentan ekril and Tayson gentan ekri Ralph li di Ralph retire comment ou an hein. Oh! Manti! Manti Magda pa manti m pa kwè. Oh jamè! Men yo sou telefòn mwen la m screenshot tout. Tayson di masisi retire post ou an Ralph Patrick ankò di menm tenten. Hein? Kiyès li di masisi a? Tayson ki di Ralph masisi? Ralph, menm gen yo la, moute sou IG la, ale yo wap wèl. Men tenten. Wap wèl sou Demi X TV, men anba m, si m te ka lagel anba bagay la la m lagel. Al sou Demi X TV, Demi X TV fèk poste l la. Mezanmi, m tèlman pa, ou konnen m tèlman te dòmi bonè, paske yè m fatige anpil, m shoot anpil feyiton yè. Kounye a m fatige, depi l fè 9 è, e ta pral antre 10 è, m al dòmi. M al dòmi. Non se maten an la wi. M poko li anpil bagay. Mezanmi wo. Se maten an la Demi X fèk lage l la. Al gade pou wè. Demi X gentan pran moun ki di Tayson efase la manti. Paske m tande ti bri paske m oblije pran lari an. Moun ki di Tayson efase l la petèt Tayson efase l but Demi X gentan pran. Men m gen la m screenshot li. M ap lage l nan gwoup la baby. M pral lage l nan gwoup la paske m gentan screenshot li. M konn bagay sa byen baz. Wè, wè, wè Magdala, wè lè w rele m nan w ap kriye an, m rele matant mwen. Matant mwen di poze, li pral rele komisè yo. Yo rele moun yo baz. Matant mwen rele 2 nimewo. Yo di non, yo pa rekonèt te gon operasyon k fèt Vivi Michel a 2 zè oubyen a 3 zè di maten. Matant mwen di w si, paske gon bann aktris ki te gen kit nan men yo ki t ap pote ale, yo di bandi yo ap tire a zam. Moun yo di manti. On sèl operasyon yo fè, Men kote m te wè son manti li ye. Nèg la, ok, bandi ap tire a live mezanmi. Bandi, ou fon live pandan bandi ap tire, ou pa tande okenn bri. Ou konn sa, ou konn sa, Epi nou tout ap griyen dan nou n ap ri. Wi, wi, e griyen dan menm, m gentan lage l sou gwoup lan la wi, paske m wè moun yo se griyen y ap griyen dan yo, m di oh, pou moun an danje pou e kriye y ap kriye, pou yon moun ta an danje, zam ap rale, pou se telefòn ou pou pran pou fè live, Kote konn gen bagay sa? Bòz li ye baz. E sa fè y ap vin lage chay. Ou wè gen t ap lage chay sou non anpil lòt moun. Hein? On bann fanatik tèt cho, on bann fanatik sèvèl poul. Ebyen se konsa yon gwoup moun te ap eseye yo t ap demanti Fedna pou fè konnen yo di non se pa vre yo pa t janm tante kidnape l vre yo pa t janm tante e vòlè pa t janm tante rantre lakay li. Ebyen nou tande plizyè reyaksyon kòman moun yo pale yo demanti Fedna. Si nou ale sou IG plizyè gwoup moun t ap di non e bòz sa li menm li pap pase se bòz e aktris lan ap fè. Èske se bòz nou pa konnen. Èske dosye a nan men lajistis nou pa konnen. Si tout fwa yo ta va tante kidnape yon moun lakay li. Ebyen menm si ou tande lajistis ayisyèn pa gen yon vrè jistis men fòk lapolis, dcpj ta va e sou dosye a yo ta louvri yon ankèt pou konnen si wi ou non yo tante kidnape aktris lan ansanm avèk staff li e nou pa konnen si dosye a nan men lajistis èske dcpj oubyen lapolis te pase nan zòn nan nou pa konnen èske gen kèk moun nan zòn nan tou ki te fè deklarasyon, wi yo te tande tire, wi gen lè te gen vòlè nan lari an, paske Menm si si ta va gen yon bagay konsa, p ap pa gen moun nan zòn nan ki temwanye, ki di wi nou te tande kout zam t ap chante, wi nou te tande tèl ou tèl choz, ebyen jiskaprezan nou pa gen enfòmasyon si lajistis te entèvni, si lapolis entèvni, oubyen èske aktris lan te depoze plent nan yon tribinal pou fè konnen yo te tante kidnape l oubyen bandi te tante rantre lakay li. S on dosye n ap swiv, anpil moun, ni moun ki fanatik, ni moun ki pa fanatik, sitou moun ki pa fanatik yo, yo menm y ap pale, yo di sa se bòz, bòz sa yo p ap fimen l, paske nan moman an, yo te live, yo di bandi atake yo, epi yo pa tande okenn son bal, okenn son katouch ki t ap tire nan moman an, paske yo te live, staff la te live, ebyen pa t gen okenn son zam, okenn bri katouch ki t ap tire, epi ekip la kanpe, yo di yo tante kidnape Fednaelle François nan rezidans prive li. Antouka medam mesye, nou pa konnen, se jis yon analiz nou menm nou ap fè pou n wè si n ta jwenn des endis ki moutre si wi ou non yo kidnape, yo te tante kidnape Fednaelle vre, ebyen nou wè plizyè moun poste non non. Lè Ravdous te poste, gen lòt moun ki rele Ravdous, yo di efase pòs lan, si n ka wè Dermi XTV li menm li di Rav efase pòs lan, enfòmasyon an se yon enfòmasyon ki fos. Poukisa aktris lan chwazi fè yon bagay konsa? Yon moun ki pase de prezantasyon deja, anpil moun renmen, anpil moun ap swiv li, epi poukisa li oblije kreye yon buzz pou fè kè fanatik li sote, pou fè anpil moun ap pale, nou konnen peyi a deja gen ensekirite deja, si yo pa tante kidnape w, si bandi pa tante rantre lakay ou, poukisa ou menm ou eseye ap fè yon bagay konsa? Lè konsa li pa bon, m kwè ke malgre polis nou an, li efektif la on ti jan ensifizan, yo pa gen ase de materyèl pou travay, nou pa gen dwa mete polis la nan yon bagay konsa, kòmkwa nou ta va di yo kidnape w, pandansetan lapolis pral deplase bakòp, vin fè dis, vin fè dat, pandansetan yo te ka voye bakòp sa yo nan zòn ki pi danje yo, ebyen, lè konsa, si sa pa ta va fèt vre, m pa wè rezon pou w ap di yo kidnape w. Medam, mesye, pa bliye w sou chanèl pa w la, Atis Info, se tout ti analiz sila nou te pote pou ou sou chanèl sila jodi an. N ap mande w tanpri abòne, kòmante epi pataje, like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, ankouraje nou epi peze ti pous lan pou w kapab jwenn notifikasyon nou yo. Nou di w mèsi, babay, yon lòt fwa ankò sou menm chanèl sila.